Pèspektiv li ta tou di rejim deplorab la, rejim phtk a, fòk yo met goyin nan men yo, fòk yo mete mato nan men yo, se pa zam yo bezwen, yo asasine Ti Blan Tatou. Men m ap di Rockfeller, ministè de la jistis, kòm se enjistis k ap pwone, èske lajistis se pa yon prensip filozofik, yon prensip filozofik jiridik e moral fondamantal, les actions humaines doivent être sanctionnées ou récompensées en vertu du droit, à l'égal du droit. Nou mande jistis pou Ti Blan Tatou e reparasyon. Mèsi. Nou salye laprès. Ayibobo pou nou sitou. San nou, militan Channmas pa t ap egziste. Jodi a nou pèdi Ti Blan Tatou, on frè, on zanmi, on militan konsekan ki pa t janm obeyi. Menm lè w te ka di tout sa w vle di de li, men w pa t fouti di w pa t janm pa l wè l ap batay. Jodi a nèg yo tiye Ti Blan Tatou, nan tèt yo, yo panse pral fè rès militan Channmas yo fè l. N ap di nèg yo se byen konte mal kalkile. Deja, gen plizyè Ti Blan Tatou ki gentan kanpe pou kontinye menm batay Ti Blan Tatou t ap mennen an. Phtk e konsò. Tiye Ti Blan Tatou pa pral abouti avèk referandòm. Li pa pral abouti avèk chanjman konstitisyon an, vwa pou eleksyon an. Paske manda phtk bout depi 7 fevriye 2021. E nou klè kou dlo kòk sou sa. P ap gen referandòm, p ap gen chanjman konstitisyon an, vwa pou ta gen eleksyon. Paske manda nou fini depi 7 fevriye 2021. Kou a fè nou mal. Men nou se gèrye. Nou se pitit 1804. Nou se pitit Jean Jacques Dessalines. Nou se pitit Henri Christophe. Donk, n ap di phtk yo, la mort de Ti Blan Tatou, c'est le commencement de la bataille. Sa m vle di pa la, apre lanmò Ti Blan Tatou, nou pral jwenn yon Channmas ki p ap janm enpratikab. E n ap di moun yo k ap frekante dèl e Channmas la, ou pa pa militan responsab, pa lage kò Channmas, paske se batay la ki pral apèn kòmanse e nou pral moutre ak nèg yo ke Channmas se sant mobilizasyon an, ke Channmas se sant revolisyon an. Pa etone de sa nou wè Jean Rabel ap fè, de sa moun Jeremi ap fè yo. Se sou Channmas yo kopye, paske se sèl Channmas ki pa janm obeyi depi lè batay la kòmanse a, e nou pa gen pou n obeyi. E lespri Ti Blan Tatou p ap janm repoze toutotan enkilpe a, chèf gang nan, kidnapè a, ki se Jovenel Moïse, still kontinye kenbe Palè Nasyonal an otaj e batay la prale jiskobou. Batay se pou moun k ap batay. Ayibobo laprès. Peyi l. Lè w gon nèg k ap batay, k ap mande edikasyon, lè w gon nèg k ap batay, k ap mande sante, lè w gon nèg k ap batay, k ap mande sekirite, lè w gon nèg k ap batay kont enjistis, enpinite, enben se yon nèg ki onèt, ki kredib. Enben vwala ke jodi a la, nou gen yon pouvwa, se yon pouvwa e diktatoryal k ap enplante sa ki rele ensekirite, koripsyon, kidnaping, enpinite. Enben ou menm, lè w revandike kont zak malonèt sa yo, yo wè se prizon ou merite, yo wè se elimine pou yo elimine w. Ebyen ke se sa k fè jodi a la, depi 2 me yo tiye Ti Blan Tatou. Ti Blan Tatou se yon gran militan ki t ap batay pou byennèt sosyal peyi a, pou egalite sosyal. Li t ap batay, li t ap mande pou gen jistis sou Petwo Karibe, li t ap mande jistis pou masak Lasalin, li t ap mande jistis pou moun ki pi vilnerab yo, ke y ap matirize pou kadejak k ap fèt sou jenn fi, elèv lekòl y ap kidnape mal. Enben, ki sa l merite? Se lanmò. Enben, paske nèg sa yo, se nan ki sa yo pran plezi yo? Se nan fè krim pou yo kenbe pouvwa. Se nan fè krim pou yo mete men anba gòj nou, nou menm lajenès. Jodi a nou pa jwenn libète, jodi a nou pa gen ekspresyon bouch nou pou nou mande sa ke nou bezwen. Enben, jodi a nou di, Ti Blan Tatou tonbe, li pa ka kraze yon lame. Paske Channmas la ap toujou rete mobilize. Channmas la pa byen Jovenel. Tè Desalin nan, se tè tout Ayisyen. Jodi a, nou wè Jovenel Moïse, menm laprès, li bezwen fèmen bouch laprès. Nou wè jistis la, Jovenel vle se li pou gen jistis la pou li sèlman. Nou wè kijan li ap maltrete jij nan kou de kasasyon. Nou wè kòman li trete avoka yo, nou wè kòman li trete militan laprès, nou wè kòman li trete moun ki nan sosyete sivil la, ou pa gen dwa revandike. Enben jodi a nou menm, nou di nou te fè batay 86 pou libète dekspresyon, enben jodi a, n ap toujou batay. Ti blan pa mouri, paske yon nèg ki t ap batay pa janm mouri. Viv Chalmay Peral! E n ap di viv Ayiti cheri, nou menm n ap toujou kanpe bò kote popilasyon an pou nou batay antanke militan, pou di mèsi laprès ki kanpe bò kote pèp la, ki toujou la, k ap fè revandikasyon nou pase, pou di mèsi laprès. Paolo, Kapo Dayiti, a! Jistis pou Ti Blan Tatou! N ap salye laprès pale, ekri e televize. Jodi an nou menm antanke manm MTV, nou pote sipò nou bay lanmò Ti Blan Tatou. Paske jodi an nou menm, nou di, Ti Blan Tatou se yon nèg ki t ap pwone yon diskou klè, ki di, jodi a fò l jwenn pwosè Petro Caribe an, fò l jwenn pwosè kòb Dermalog, pwosè kòb Sofidag lan, e pwosè tout masak nan geto yo, nan tout katye popilè yo ke yo fè yo. Jodi a, Ti Blan Tatou tonbe. Nou di, yon sòlda tonbe, pa ka kraze yon lame, paske san Ti Blan Tatou pral tounen yon sewòm pou l penetre nan venn nou, pou n kontinye batay la. Paske nou menm nou di jodi an, nou kwè nan batay ke n ap mennen an. Paske batay sa a, se yon batay ki jis. Paske nou menm nou di jodi an, nou p ap kwè nan divèsyon. Paske nou menm nou di, n ap kontinye batay. Paske nou menm, nan non MTV Ayiti, nou di batay sa a, n ap voye senpati nou bay Ti Blan Tatou e tout fanmi yo e ki se militan Channmas an menm tan. Jodi an n ap kontinye batay sa a, batay la Benèt nou ye. Mèsi bokou. Non pa m se James, manm MTV Ayiti. Mèsi bokou.